Aswè a, kote nou sot li pou ou la, nou sot li dans le livre Jij. Ebyen, nou jwenn Bondye te gen yon pwomès sou tèt pèp Izrayèl. E li rakonte nou apre Jozye avèk Moyiz, sèvitè Bondye a, te fin mouri, e se te Jozye avèk E se te Moyiz ansanm avèk Jozye ki t ap kondi pèp la. Premyèman, Moyiz te anfas pèp la. Moyiz mouri, yo vin lage pèp la nan men Jozye. Se Jozye ki t ap kondi pèp la. Ebyen, apre de sèvitè Bondye sa yo fin mouri, pèp Izrayèl la vin lage san wa, pèp Izrayèl la vin ap fè sa yo pito, pèp Izrayèl la vin ap viv anba dezobeyisans, yo pa gen yon moun ki sou tèt yo ki pou gouvène yo, ebyen, e, yo vin sèl kòk chante, yo vin pa respekte pyès lòd Bondye te etabli yo. E sa te fè, sa te bay Bondye anpil pwoblèm, e malgre e pèp la vin ap viv anba dezobeyisans, men Bondye wè li pa t ka lage pèp la nèt pou l pa t soutni pèp la, ebyen, chak lè li te toujou chwazi yon gason pou l te voye, pou te kapab vin mete lapè, pou te kapab vin bay pèp la konsèy, pou te kapab vin montre pèp la kòman pou yo reyaji, kòman pou yo viv avèk lanmou, avèk renmen nan mitan yo youn ak lòt. Ebyen, e Labib di nou, e lòske mesye sa yo vini, e se lapè yo vin mete. Ebyen, se nan non sa a yo te vin chwazi bay liv sa a yo rele Jij. Alè se pa t jij ki t ap gouvène tanke sa ki nan tribinal yo, men se te de konseye, e de moun ki t ap pote de konsèy pou pèp la, ebyen yo vin rele yo, yo vin rele tou bay non liv la, tit sa a yo rele l Jij. E finalman, E nou t ap pale w talè a, nou t ap di, e ou menm ki dekouraje, ou menm ki ap viv yon move sitiyasyon, aswè a nou gen yon sijè mesaj nou pote pou ou, se bon kouraj. Bondye beni w wi. E sijè mesaj nou aswè a se bon kouraj. E poukisa nou kapab di e sijè mesaj nou aswè a se bon kouraj? Nou pa vin di sa e paske nou vle repete aprè yon lòt moun, e nou pa vin di sa si ou menm ou santi e ou pa konnen ki kote ou soti, ki kote ou prale, e nou pa vin di sa pou w repete l. Men si tout fwa ou konn kote ou soti, ou konn kote ou prale aswè a, nou vin di w bon kouray. E poukisa nou kapab di w bon kouray? Gen kèk sitiyasyon ke w ap travèse e ou menm ou konn pa konprann. E si w anrejistre nan pwogram Bondye, ou konn pa konprann si w anrejistre nan ajenda Bondye, men e plis ke w se yon moun ki anrejistre nan pwogram Bondye, e plis ke w se yon moun ki nan ajenda Bondye, ebyen gen kèk bagay ki rive nan vi w, Bondye kite sa rive nan vi w menm pou l kapab fè yon sondaj. Bondye beni w wi. E nou wè e pèp Izrayèl la, e finalman pèp la ap pase mizè, pèp la ap travay di, pèp la ap viv yon move lavi, ebyen, lè Bondye pral bay pèp la libète pou pèp la retounen lakay yo, ebyen, pèp la ta dwe retounen avèk kè poze. Pèp la ta dwe retounen avèk jwa. Pèp la ta dwe retounen avèk yon kè kontan. Men, plis ke Bondye bezwen pèp la, e plis ke Bondye gen yon pozisyon pou pèp la, monchè, pèp la pral soufri plis apre yo kite Lejip. Bondye fè Moyiz travèse nan dezè avèk pèp la. E se sa k fè aswè a nou vin di w, nou pa konnen ki sa w ap andire nan lavi w, men aswè a nou vin di w pa gen Kanaran san dezè. E poukisa pa gen Kanaran san dezè? Se paske mwen menm avè w, gon pwomès ki fèt sou tèt nou. Ebyen, si gon pwomès ki fèt sou tèt nou, nou p ap rete sou tè a, se pase n ap pase. Li gen yon plas ki pral prepare pou nou. Ebyen, pou nou arive jwenn plas sa, il faut que nou pase sentiwon Jan Batis la nan senti nou pou nou kapab yon sòlda, pou nou kapab jwenn plas sa. Bondye beni w wi. Ebyen, nou wè pèp Izrayèl la gen pou retounen nan Kanaran. Èske kote yo pral retounen nan Kanaran, èske se nan yon lòt peyi yo pral retounen? Non. Èske se nan yon peyi etranje pèp Izrayèl la pral retounen? Non. Pèp Izrayèl la soti an Kanaran, yo soti, yo antre, yo desann nan peyi Lejip. Apre 400 ane dan lesklavay, pèp la pral retounen lakay atravè de pwomès Bondye sou tèt pèp la. E finalman, pandan ou te soti ou kite peyi ou, apre 400 zan ke ou fè deyò, tout sa ou te kite, kay ou, tè ou te kite, lòt moun gentan pran sa paske yo di moun sa yo fini, lavi yo fini, moun sa yo p ap retounen ankò, moun sa yo p ap reviv ankò. E kounye a, malgre tè sa pa t pou moun sa yo, pou w retounen pou w al pran tè sa, oubyen pou w retounen pou w al pran kay sa, monchè, se ou k konnen w pral tounen anndan griyen, men gade kwè m si w vle, gade si w pa mete sentiwon w nan senti w, gade si w pa reziyen w pou w anjandre tèt ou, gade ou p ap ka prezante devan moun sa yo ki te gentan met pye nan tè sa oubyen ki te gentan pran kay sa pou yo a. E malgre yo konnen l pa t pou yo. Ebyen, finalman, Bondye pral fòme karaktè pèp la, li pral fè pèp la, li pral enstwi pèp la kòm yon sòlda anvan pou pèp la tounen nan peyi Kanaran. Paske l konnen gen de bagay pèp la pral wè devan zye yo, si pa enstwi pèp la pou pèp la konn sa k rele batay, ebyen, pèp la ka dekouraje. Gen anpil ladan yo, sezisman kapab tiye yo, ebyen rezon sa a Bondye kite e pou kapab viv sa k rele w e batay, pou yo kapab viv sa k rele w lagè. Ebyen aswè a m vin di w, nou pa nan peryòd yo ankò. Lagè pa yo a se te yon batay fizik. Men mwen menm ansanm avè w, gade, se pa yon batay fizik, men se yon batay espirityèl. Mwen menm avè w, lagè pa nou an, se pa yon lagè fizik, se yon lagè espirityèl. Ebyen, se kote w kapab gade a kiyès mwen menm avè w nou nan lagè, nou nan lagè avèk Satan Ledyab. Nou nan lagè avèk èdmi an. Èdmi an pa vle wè lè nou ini ansanm. Èdmi an pa vle wè lè n ap mache daprè volonte Bondye. Èdmi an simen tout move vye zèb nan jaden an. Men gade, si w kwè nan Bondye, si w se yon sòlda toutbon, malgre move vye zèb nan jaden an, malgre tout plan èdmi an fè, gade w p ap janm dekouraje, men w ap fiske zye w sou bon, sou Bondye. Paske, tès la di nou, Bondye kite sa rive. Paske li gen moun ki potko fèt menm lè lagè te kòmanse. Li gen moun ki potko janm konnen sa k rele w lagè. Ebyen se sa k fè li kite lagè, li kite kèk moun pou kapab viv sa k rele w lagè. Pou yo kapab wè sa k rele w lagè. Lòske yo vin wè lagè pou yo kapab rete fèm, pou yo pa dekouraje. Ebyen se sa k fè aswè a, ou menm kòm kretyen, ou gen anpil difikilte k ap prezante nan lavi w. Ou kapab gade, ou kapab wè, se mari k kouche dèyè do w la ki pa vle wè w. Ou kapab wè se madanm ou ki pa vle wè w. Ou kapab wè se pwòp pitit ou ki pa vle wè w. Ou kapab twouve w nan yon sitiyasyon ki difisil. Ou kapab wè depi se ou menm ki met men nan yon bagay, bagay la gate. Ou kapab wè depi se ou menm ki manyen yon bagay, menm si tout moun ap manyen l, bagay la reyèlman, li fèt byen, li fèt nòlmal, men depi ou menm ou met men ladan l, li gate. E poukisa l gate? Paske w nan yon batay. Paske w nan yon lit. Paske èdmi an pa vle wè ou menm pou w avanse. Ou pa wè, i gen moun ki kapab pase tout lavi l, Bondye toujou ba li yon pen pou l manje, men l pa janm gen yon travay ki dirab. Li pa janm gen yon travay ki dirab pou li dire dezan menm jan anpil ap fè lwanj, m dire dezan, m dire twazan ap travay, men ou menm ou gen dwa pa kapab. Ou menm ou gen dwa met de jou jodi a la, demen si Dye vle san w pa fè mayèt la anlè anyen depi w parèt se ou l kanpe. Poukisa? Paske non w ekri nan pla men Bondye. Paske Bondye gen yon wout l ap fè ansanm avè w. Fò l fòme karaktè w. Gen anpil nan nou la gade ki konn di bon, bagay yo pa bon nan men m, men m konnen sèvant sa, gade li pral fè yon ti sabotay m ap antre ladan l. Menm jan yo rele sa, li ke sòl oubyen sabotay. Bagay serye tout moun pran men pa yo konplèt. Men depi ou menm ou fè pap ou antre ladann, lè l rive sou ou bagay la gate. Bondye beni w wi. Bagay la gate wi. Poukisa l gate? Paske w nan yon lagè. Paske se la pou Bondye fòme karaktè w. Bondye gen yon pozisyon li pral ansanm avè w, men l gen yon sondaj y ap fè. Se sa l di wi. Li di Bondye kite sa rive pèp la paske l gon sondaj y ap fè. Ou menm aswè a m pa konn kòman Bondye ap sonde w. M pa konnen si se nan maladi a Bondye ap sonde w. Pandan w ap kouri moute, kouri desann lopital, tout ti sa w genyen ou fin gate tout. W avèk yon papye resèt ki enskri nan men w. Gade, tout kote w pase, gade w ap depanse, depanse, ou pa janm ka jwenn solisyon. Poukisa? Paske ou anrejistre nan yon pwogram ki se la volonte de Dye. Si bagay yo prezante byen nan men w, ebyen, e ènmi an p ap gen moun. Pase w ap wè kote w ye a, w ap byen, w ap santi w alèz kote w ye a, w ap di, bon, nòmalman, se kote m ye a m ap rete. Men si l mete bagay yo difisil devan w, si l mete bagay yo alanvè devan w, ebyen kounye a la, w ap dekouraje, w ap di, a bon, dat m ap sèvi Bondye, epi bagay yo prezante konsa, ebyen dja m ap kite sa. Men aswè a m vin di w, bon kouraj. Se sa m vin di w aswè a, m vin di w bon kouraj, ou menm k ap soufri, ou menm ki gen konbyen tan avèk yon doulè k ap krake w agoch adwat, ou menm doktè di ki fè yon maladi malgre w al lopital, anyen pa mache, m vin di w bon kouraj sè m. M vin di w bon kouraj frè m. Paske Bondye pa bliye w. Paske Bondye p ap lage w. Men Bondye kite w la se pou l kapab fòme karaktè w paske l gon kote li vle rive avè w. Paske l gon pozisyon li vle al avè w. E pou Bondye soti an Lejip avèk pèp la, li fè pèp la pase nan dezè a, 40 ane dan le dezè, e pèp la ap soufri, pèp la grangou, pèp la swaf dlo, pèp la santi vrèman anfen. Pèp la pa konnen si yo anrejistre nan yon pwogram ki se la volonte de Dye. Ebyen se sa k fè, sou wout kretyen an, bagay yo p ap fasil. Sou wout kretyen an ou gen pou w soufri. Sou wout kretyen an, w ap jwenn anpil menas sou lavi w. Sou wout kretyen an, w ap jwenn anpil ènmi. Menm si w t ap ba yo verite, yo p ap vle wè w, yo p ap dakò avè w, paske gen tout rezon pou lemonn pa vle wè nou. Paske nou pa moun lemonn. E finalman, si w pa moun lemonn, se nòmal pou lemonn pa vle wè w. Se nòmal pou lemonn bare wout pou ou. Se nòmal pou lemonn kanpe kòm menm jan yon miray pou w pa pase, paske w pa moun lemonn. Paske Labib di, sèvitè Bondye yo, yo gen yon plas ki prepare pou yo. Men anvan pou nou arive jwenn plas sa a, Nou gen pou nou soufri anpil. Nou gen pou nou pase anpil penipèsi. Nou gen pou nou moute kalvè pou nou desann kalvè. E se nan dènyè syèk la nou ye la. E se sa k fè jodi a m vin di w, lè w vin la konn kisa w vin chèche. Bondye beni w wi. Lè w vin la si se pou mwen w vin la ou pa bezwen vin. Lè w vin la si se pou sèvitè frè Wilnick ou vin la gade ou pa bezwen vini. Si se gade w vin gade jan y ap pale oubyen jan y ap adore, ou pa bezwen vini paske w ap vin anven. Si w vle vini, ou mèt vini, men w ap vin anven. Men ou menm, lè w vin la, konn kisa w vin chèche. Ou menm lè w vin la, konn pou ki rezon w vin la. Ou menm lè w vin la, konn kiyès ke w bezwen, a kiyès ke w vle an kominikasyon. Mwen menm m gen dwa bon zanmi w m pa ka itil ou anyen. M gen dwa bon zanmi w menm si m ta gen kè pou m ta fè yon bagay pou ou, men gade, se lòm mwen ye. Lòm nan tout sa l ap fè, li fè l o nivo de lòm. Lè l rive nan espas kote l pa ka pase a, y ap kanpe la. E menm si l te manman w, y ap vire do ba ou. Menm si l te papa w, li kapab kite w. E dèfwa èdmi an menm prezante sa menm. E pou manman w, pwòp manman w, pwòp frè w, e pwòp moun ou te fè konfyans lan, pou se li menm ki ta yon bonnèt mezi tèt ou. Men kisa w ap fè? Èske w ap kite levanjil pou sa? Ebyen aswè a m vin di w, ou menm ki anrejistre nan yon pwogram lakay Bondye, m vin di w bon kouraj. Ou menm ki ap sèvi Bondye e tout bon pou al nan syèl, m vin di w bon kouraj. Bagay yo pap dous. E pa kwè se nan moman sa yo pap dous. Pa kwè bagay yo ap dous pi devan. Pa kwè bagay yo pral miyò pi devan. Paske Jezi Kris di, nan Levanjil selon Sen Matye, li di, piga nou kwè mwen menm m vin mete lapè sou latè. Men mwen m vin mete divizyon. Ebyen, tout otan nou sou tè sa a, n ap wè divizyon patou kote. Tout kote nou sou tè sa a, tout otan nou sou tè sa a, n ap wè e tout bagay nou pa t janm wè. N ap wè rayisab. N ap wè moun pa vle wè moun. Frè pa vle wè frè. Sè pa vle wè sè. Youn ap fè kout lang sou lòt. Paske bagay sa yo pa ka pa la. E fòk bagay sa yo la pou yo kapab sonde grenn ki pou Jezi yo. Grenn ki gen pou ale yo. E nan dènye tan sa la, gade m vin di w, manman pitit mare mouchwa nan vant, papa pitit mare sentiwon nan senti w, pase nan dènye tan sa, gade èdmi ap fè anpil estrateji pou li kapab fòse anpil moun k ap sèvi Bondye pou tounen dèryè. Atravè de sa y ap prezante, atravè de sa y ap di. Men gade, bon kouraj ou menm ki rete fèm jiska sa kaba. Bon kouraj ou menm k ap tann avèk yon fèm asirans. Malgre soufrans yo, malgre kalamite yo, malgre sa ka koute w chè, men m vin di w bon kouraj. Paske si sa pa t fasil pou ansyen yo, ki t ap sèvi Bondye, aswè a sa pa ka fasil pou ou. Si sa pa t fasil pou apòt Pyè, si sa pa t fasil pou apòt Pòl, jodi a ou menm, sa pa ka fasil pou ou. N ap wè soufrans Etyèn pase. Yo lage Etyèn nan chodyè lwil. Etyèn kangannen nèt. Men malgre sa, li rete avèk yon fèm asirans, Labib pa di kote l te pèdi lafwa. Labib pa di kote l te vire do bay Bondye. Ebyen, jodi a, m santi ou menm ou k ap andire yon bagay ki kapab fè w dekouraje. Gen yon bagay ke w kapab wè ki kapab vrèman mete yon tristès nan kè w. Men m vin di w, kwè ou gen yon moun ki gen pou vini, ki pou vin ba w yon soulajman. Ou gen yon moun ki pou vin mete yon souri sou kè w aswè a. Li rele Letènèl dèzame. Ou gen yon moun ki pou vin chanje tristès ou yo an jwa. Li rele Letènèl dèzame. Ou gen yon moun ki pou vin demanti èdmi yo. Li rele Letènèl dèzame. Gen yon moun ki kanpe pou devye tout plan èdmi an t ap fè sou lavi w, kote pou lavi w fini mal. Li rele Bondye. Men se si w rete nan lasantifikasyon, se si w rete nan lasentete, se si w rete asèpte tout prensip li yo ki etabli, malgre sa koute w chè, malgre sa p ap fasil pou ou, men ou rete fèm, ou di vle pa vle, m ap sèvi Bondye, wè pa wè, syèl pou nanm mwen. Rezireksyon, anlèvman, syèl pou nanm mwen. Dèske w deside pou pou w swiv Bondye, dèske w deside pou w mache avè l, malgre kalamite yo, malgre soufrans yo, y ap prezante menm jan yon vè dlo w ap bwè. Men w p ap janm dekouraje, paske nou gade Sèvitè Bondye yo, yo te jwenn anpil pwoblèm. Se pa sa nou menm n ap viv kounye a. Kounye a, nou menm n ap batay avèk yon ènmi nou pa wè. N ap batay nan yon ènmi nou pa wè. N ap batay espirityèl, men yo menm yo t ap batay fizik. E malgre sa, yo pa t dekouraje. Aswè a, m swete w bon kouraj. Ou menm ki te dekouraje, ou menm ki gen konbyen tan k ap soufri, ou menm ki pèdi djòb ou, ou menm k ap viv yon move lavi, yon move sitiyasyon, kote moun pa menm ba w valè, kote w pa jwenn okenn moun rele w pou pale avè w, paske yo pa gade w pou anyen, m vin di w bon kouraj, paske ou gen yon moun ki la ki pou soulaje w, ou gen yon moun ki la ki pou soutni w, ou gen yon moun ki la ki pou kenbe men w, ou gen yon moun ki la, gade, pou pase avè w, paske i di li gen yon plas ki ay prepare pou sèvant, sèvitè l yo, pou moun ki rete fèm, e pou moun ki goumen, menm jan apot Jan t ap di, pou moun ki goumen jiska sa kaba. E se moun sa yo ki pral mete rad blan sou yo, e se moun sa yo ki pral mache avèk rad pwòp yo sou yo. M ap swete chaken de nou ki la aswè a, malgre soufrans, malgre kalamite, gade, pa dekouraje, pa jete levanjil nou an. Gade, piga nou fè yo kritike levanjil atravè de nou menm. Men menm si soufrans yo vini, rete fèm lakay Bondye. Menm si kalamite vini, rete fèm lakay Bondye. Menm si detrès vini, rete fèm lakay Bondye. E lè Kris la retounen, li va di, Byenveni, sòlda, sèvitè m yo, ki te rete fèm, ki t ap tann mwen jiska sa kaba, men ki pa t janm dekouraje, m ap rekonpanse nou.